Bon, epa nou pa abòne, n ap kite m san abònman? M pa ka viv san nou non, abòne tande. Plip plip, lanmò 100 jou. Pa gon prezidan k te pase an Ayiti oubyen ki sou pouvwa nan moman sa k ap viv tankou lanmò 100 jou. Plip plip. Plip plip gon twalèt dijital lakay li, se sa m vin prezante ba nou la. Jean Claude Duvalier pa t genyen l, François Duvalier pa t genyen l, Aristide pa t gen twalèt dijital sa, René Préval pa t genyen l, Michel Martelly pa t genyen l, Jovenel Moïse anvan yo tiye l li pa t genyen l. Nèg CPT yo pa t gen twalèt dijital sa. Alexis Didier Fils-Aimé ki la kounya pa t gen pa genyen twalèt dijital sa. Lanmò 100 jou ap viv pi byen ke nenpòt prezidan ki pase an Ayiti. Lanmò 100 jou gon twalèt dijital lakay li. Si w bezwen konnen sa k ap pase an Ayiti, se jounal entènasyonal yo pou w tcheke wi. Se yon jounal entènasyonal ki pibliye l wi. M pa wè oken kote an Ayiti yo pibliye sa. Twalèt dijital sa Lanmò 100 jou gen lakay li. Nou konn sa sa siyifi yon twalèt dijital? Li ka met entènèt sou li. Lè l fin met entènèt, paske w wè la l konekte avèk kouran. Lè l fin met entènèt sou li, li konekte l a Wi-Fi. Kounye a l ka pwograme Siri. Li ka pwograme Siri sou li, li pwograme entèlijans atifisyèl la, apati de la l ka pale a twalèt la. Siri silvouplè ou ka leve kouvèti twalèt la pou mwen? W ap wè kouvèti twalèt la leve. Siri, silvouplè, ou ka flòch twalèt la? W ap wè twalèt la flòch. Lanmò 100 jou ka pale a twalèt sa paske l dijital. Li dijital. On chèf gang wi k ap viv konsa an Ayiti. Plip plip wi. Bon, jan m wè misye pa t ka fè diferans ant evite avèk envite. Jan m wè l pa ka pwononse laptop li di laytòp. M pa t panse l te nan nivo sa kote l te ka gen yon twalèt dijital lakay li. Pou mwen menm, Lanmò 100 jou pa t ap konprann twalèt sa. Li pa t ap konprann kijan twalèt sa fonksyone. Li pa sòt jan m te panse a. Misye pa sòt jan m te panse a. Si l ka gen yon twalèt dijital lakay li, Èske kiyès ki gen tip de twalèt sa yo lakay yo? Elon Musk, Bill Gates, pou lanmò 100 jou ap viv konsa nan Ayiti nan figi nou tout menn.